nan sal la, bonswa. Pou moun ki pa rekonèt mwen, mwen menm se Madam Miguelita Fisien Bien-Aimé, animatris Klak la. M ap remèsye Agwonòm Jose ki te envite m nan deba a. Epi m ap tou felisite ekip la tou ki pran gwo inisyativ sa pou n reyini krèm òganizasyon yo pou n ka chita pale, reflechi ansanm. Mèsi Agwo pou envitasyon an nan deba a, men m te prefere pa t patisipe twò twò grandman paske m te anreta anpil nan aktivite a. Men, entèvansyon m nan se sou afè absans ajan enterimè yo, ki sanse pa tèlman yon sipriz pou mwen, paske m pa konnen si sa depan de jan yo te resevwa envitasyon an. Paske m sonje m gen yon kolaboratè m la ki te di m ke yo envite majistra a nan rankont, si l pa vini, y ap voye manda ba li. Èske sa se yon bagay ki te di vre nan yon stasyon radyo, oubyen èske se moun ki gentan konnen bagay la k ap pwopaje l? Si se konsa, m kwè l ap toujou konsidere sa kòm yon ensilt. Sa ka toujou fè l rezève l, priye pa absans li. Epi tou, lòt entèvansyon se sou afè premyè entèvansyon kamarad sila ki bò kote m nan, adwat mwen an, ki te ban nou yon enfòmasyon trè, trè sansib, ke m wè nou pase sou li, nou pa kòmante l, nou pa aji sou enfòmasyon sa. Kote l di m, li di nou, li resevwa yon enfòmasyon ki di l ke gen yon manm ki fè pati de 400 Mawozo ki lwe yon espas, yon kay nan bouk la ki bay yon zanmi l fè yon biznis ladan l. M wè nou vrèman pase sou sa. Kisa n ap fè avèk jan de enfòmasyon sa yo? Dabò li menm ki bay enfòmasyon an m wè l yon ti jan rezève paske l di l p ap pote l lapolis paske l te viktim konsa deja swa 3 zan avan. Nou menm si n resevwa jan de enfòmasyon sa yo, se vre nou manke fòs men ansanm nou gen dwa chita pou n konnen kisa pou n fè. Li sèl li gen dwa pa vle pote l lapolis men nou menm se yon òganizasyon, daprè sa m santi la sa se krèm òganizasyon yo ki nan zòn nan, fòk nou konnen kisa n ap fè avèk jan de enfòmasyon sa yo. Paske mwen plizyè fwa m patisipe nan rankont deja sou afè ensekirite, moun ap bay ti enfòmasyon, moun ap pale isi lòt bò, ou pa janm vin wè sa ki fèt aprè, kisa k ap fèt, kisa k ap bay kòm solisyon. M ta swete nou fon ti panche, pa rete sou sèlman majistra e fatra, panche sou ti kras enfòmasyon sa nou gen chans jwenn nan pou nou wè kisa nou ka fè ansanm. Mèsi. Ki relate pwen ke kamarad la te bay nan tèm de enfòmasyon. Alò mwen, kisa ke m ap di ke Makònn se yon espas de konsètasyon. E espas de konsètasyon an vle di ke kote tout moun ki fè pati, alò nou ki fè pati de sosyete sivil la, ansanm nou kapab reyini e nou kapab, ebyen, diskite e tout sa ki pa bon fèt nan komin nou, nan zòn kote nou ap viv lan. E Makòn nan gen kòm dwa e devwa. Li kapab pran de mezi e answit li kapab avanse avèk paske li Makòn, espas Makòn nan se kòmsi se yon espas entèmedyè ant sosyete sivil la avèk Leta. Sa vle di li pa yon tribinal e kote yo kapab jije, men Makòn nan gen yon presyon li kapab fè, ebyen an tèm de revandikasyon oubyen espas e òganizasyon ki fè pati espas lan, ebyen nou kapab revandike, nou kapab wè kisa ki pa mache, ebyen pou nou kapab avanse ladan. Nan objektif rankont lan ki se te nou t ap gen reprezantasyon ajan enterimè yo ki t ap la avèk nou maten e aprèmidi an, yon fason aske pou nou kapab gade ebyen pwoblèm ki ap pase sitou a Twou-di-Nò. E anpil moun relate kesyon fatra e pou sèten ki pale de ensekirite jeneralize sitou nan peyi Dayiti. e ap pwodui nan kesyon vant ozanchè oubyen kesyon ilegal, kesyon gaz ki ap vann, ebyen, nan Twou di Nò. E nou te pale de ensekirite a, tout moun pa san savwa ke jodi a, sa se yon bagay ki lajman laj. E finalman ke pou n fè apwòch ke absans, alò majistra yo non sèlman pa prezan oubyen ajan enterimè yo pa prezan, ki pa fè okenn motif pa lefè ke yo pa prezan, paske se chèf ke yo ye. E pou m rejwenn kamarad mwen te di ke se pa lefè ke yo pa gen de pwovizyon legal, se kòmsi ke yo pa gen de bagay ke yo pral di ki pi konkrè ke sa. Sa se yon eleman ki ka koze lè yo pa prezan aprèmidi an. E pou n fè swivi ke, piske nou di ke Makòn nan se yon espas de konsètasyon e ki kapab reyini tout òganizasyon enbyen nan sosyete sivil lan, pou nou kapab chita, gade sa k ap pase, èske yo avanse, gen moun ke yo te voye reprezante nou yo, enbyen èske y ap jere sa nou te mande yo fè an, èske y ap fè l? E nou di ke atik lan di ke oka ou yo pa fè sa ke yo dwe fè an, enben nou kapab envite yo e nou kapab revoke yo. Se sa e lalwa, se prensip, se konstitisyon ki di sa. E m panse ke e sa k fè ke chak moun ki la aprèmidi an, li enpòtan, enben pou nou kapab gade sa, enben pou nou kapab wè kisa nou dwe fè, enben an pwofondè, kisa nou kapab fè ansanm. Ebyen pou pèmèt ke ebyen nou jere site sa ki se Twou di Nò ebyen ke nou ladann lan. Si le jou samdi, bon, moun advantis yo menm prèske pa ka ale legliz, pa gen kote pou yo pase, ni a machin ni a moto. Tout fanm, tout moun, machin soti toupatou, vin debake komès sa yo la sou gran ri a. Yon seri de ti daba, chann bannann, moun yo mete kad a yo milye ri a. Men mezanmi, mwen m ta pran san ke m vini la menm, m ta renmen pou m te wè majistra, pou m ta wè fas pou fas mwen te poze yon kesyon, mwen te mande èske li pa ka di yon mo sou sa. Mezanmi bagay sa li di anpil. Ri a li li si toujou mache yo li terib. Bon, moun pa ka travèse, moun pa gen kote pou pa ka ni bouret, ni moto, ni machin. Lè machin jwenn ak lòt yo fè yon blokis, pa gen kote pou menm moun a pye pase. Men si te gen majistra ak nan santrevil la, li te ka di yon mo nan sa, menm si li pa t ka leve mache a, men li ta fè mesye dam yo rantre andedan mache a. Paske gen bò mache dimanch la ki gen bon ekilib toujou. Gen lòt kote ki gen ekilib pou moun depase. M kwè sa majistra sa pèp la ap tann, y ap tann se pou yon dega fèt nan ri a. Petèt yo ka pran desizyon, men desizyon sa li trè di, di anpil. M ta renmen yo ta pran desizyon nan bagay sa. Mèsi. E se mwen menm ki te fè kominikasyon depi dènye rankont nou fè nan espas Makòn nan ki te 19 jen. Paske espas Sentsèn kòm òganizasyon reprezante prezidans tounant espas la depi 19 jen kòm premye rankont. Dezyèm rankont nou te fè, se te, se jodi a, dezyèm rankont espas Sentsèn lan. N ap wè nou gen yon fèy de wout ke nou te fè pou petisyon an, nou te pibliye sa sou rezo sosyo yo tou. E nan fèy de wout sa a, m pral di egzakteman sa ki ladan l. E mwen menm m te nan radyo avèk Mèt Poul, avèk Ezayi Sentilè, nan radyo Vibrasyon, yo te poze kesyon. E yo te gen yon sans ironik lè yo t ap poze kesyon. Petèt yon moun ki ka ap tande sa nan radyo te kapab toujou gen yon entèpretasyon ke l fè. Premye pwen an, nou te di nou fè depo a 20 jen nan mèri a, nan tribinal de pè a, nan komisarya. Epi nan près, se te rezo sosyo yo nou te bay li, nou te pibliye dokiman an, epi fòmèlman nou te bay Espas Lib kòm youn nan espas ki fè deba nan vil la, yon kopi orijinal dokiman an, avèk tout akize resepsyon lamèri, lajistis e lapolis. E nou te di nan fèy de wout la, soti 27 a 30 jen, m te bay tèt mwen kòm misyon pou te fè yon deba medyatik sou sa. E nou pa t gen anpil espas nan rezo sosyo yo ke nou te rive anime yon deba. Pafwa ou pwopoze tèm nan, men se lòt bagay, se lòt enfòmasyon k ap pase. Men 2 fwa n ale nan radyo Vibrasyon, mwen fè deba ansanm avèk mesye yo pami lòt pwen ke yo trete. se toujou yon fason ke yo ironize sa. Paske nou nan yon eta de fèt ke yo di pou met, sa k te mete yo la, li mouri, nèg la sa apredye l ye, e pa pèp ki te mete l, gen moun ki di li pa menm okipe nou paske li pa menm rekonèt nou, moun ki te mete l la se li li rekonèt. Se kòmsi moun ki te mete l la, se li ki mete l nan yon jaden, l ap rekòlte, li pa gen pou di nou anyen paske nou pa te mete l, se pa nou ki te vote l. Bon, kèlke pa, nou kapab bay yon sètèn kredi a sa ke yo di a, men nou konnen pa gen peyi ki jere nan òlalwa. Se sa ki fè 30 jen fini, nan kalandriye a nou te di premye jiyè, nou t ap ekri yon lèt envitasyon. E se sa nou fè, nou depoze lèt envitasyon an 4 jiyè, se te lendi dènye, nan mèri a, nou ba lajistis, nou ba komisarya a kòm notifikasyon. Ay lèt komisarya a li te diferan nan kontni an paske li nou te notifye l jis pou yo te kapab vin ede nou jere aspè sekiritè e otou de CLAC la jodi a. E nan lèt la nou te envite yo pou yo te patisipe nan espas dyalòg sa a jounen jodi a. Men nou te di soti la a nou te prevwa tou ke yo menm yo kapab pa vini, men yo t ap voye yon delegasyon kanmenm. Paske lè w gen yon administrasyon, ou se jesyon vil la se katèl la ki fè l, m panse ke an tèm de responsabilite, si yo p ap vini, paske genyen nan bouch moun nan rimè nou tande, gen vwayaj ki fèt Kanada, kesyon y al wè pitit yo, gen ki se Repiblik Dominikèn yo rete, yo pa rete nan komin nan, sila k rete nan komin nan, li pa ale nan mèri a, bon, se ke nou wè nou nan ki sitiyasyon ke nou ye. Sa vle di nou te panse ke sa te ka rive, nou pa jwenn yo, men yo t ap fè yon delegasyon de pouvwa atravè administrasyon kominal la, nan mèri a, pou ke te gen kèlke moun ki chaje, ki vin fè dyalòg avèk nou, nan non yo. Paske se yo nou konnen, paske se yo mete kwak de fakto. Kounye a nou te di pase jodi a pou rive 30 jiyè, se tan ke nou ta pral obsève èske yo menm yo pral fè aksyon. Si yo pa fè aksyon, kounye a nou te pwopoze pou nou te sezi lajistis. Nan kesyon sezi lajistis la, nou te di nou ka pa rive la, paske li pa yon obligasyon pou nou ale pi devan, a di jodi a, asanble a se li k souveren, asanble espas Makòn nan. Si l di se yon lòt envitasyon n ap fè, se sa n ap fè. Si l di se yon komisyon pou n fòme pou n al chita avèk yo, se sa n ap fè. Si l di ke se lajistis n ap sezi pou ke nou rele yo nan tribinal, se sa n ap fè. Men nan ka sa a espesifikman, nou di premye envitasyon, si nou pran sans lalwa, yo ka pa vini ankò. N ap fè yon dezyèm. Si yo pa vini ankò, twazyèm nan nou konnen se rale mennen vini l ye. Kounye a nou te di premye semèn mwa out n ap fè yon envitasyon. Men nou pa t oblije rive la. Yo pa vini premye a, dezyèm semèn nan n ap fè yon lòt envitasyon. Kounye a twazyèm nan, piske nou konnen se rale mennen vini, nou te di ke y ap tou bay demisyon yon fwa. E lè sa, le 15 out, nou t ap konvoke popilasyon an sou Pak Sen Jan an pou ke yo menm yo pran desizyon, pou ke se yo ki chwazi yon konsèy tranzitwa jiskaske eleksyon fèt. Se sa nou te pwopoze, li te ekri, e nou te bay li sou rezo sosyo yo kòm fèy de wout. Men m te di tou, ke paske se mwen ki te fè kominikasyon avèk jounalis yo, ke sa ki ekri la, se pa yon obligasyon. Sa di, apati de jodi a, tout bagay kapab chanje. Paske nou te di jodi a, se lè ke w chita w pale avèk moun nan, kounye a li menm li pral mete difikilte, li pral mande tan, li pral pou l fè yon seri de entèvansyon, paske se yo k la pou jere enterè komin nan, se yo k la pou fè administrasyon an. Finansyèman e administrativman, se yo k responsab. Kounye a, gen anpil kesyon ke nou te kapab fè, paske nou te fè yon kesyonè, kesyonè a gen plis ke 28 kesyon ladan l. Kesyon dòd administratif, dòd sosyal, ekonomik, anviwònmantal. Nan kad jesyon mèri a, paske o Twou di Nò, jan ke l ap avanse la, nou wè ke li p ap avanse nan bon sans. E pou frennen sa, fòk ke sitwayen pran responsablite yo, paske konstitisyon an di men ki lè w sitwayen, de fè 18 an, men atik 52 a li menm li di men ki atribisyon sitwayen yo an tèm de kalite e responsabilite. Paske nou menm sitwayen, èske n ap dakò pou nou gen de reprezantan ki pa tande nou, oubyen ki absanteyis totalman, epi k ap pran desizyon, epi desizyon yo pran se pou pòch yo. Paske n ap gade yonn nan premye ka ki te motive nou pou nou fè petisyon an, se ka Sandrine Pierre nan ri Samson, anfas lekòl pwofesyonèl la. W ap wè yo fè entèvansyon, yo kraze l. Men piske dam nan te gen otorizasyon, li sezi pakè. Li te rele yo nan pakè. M pa konnen kòman sa a ye, èske ap gen swit, men li rele yo nan pakè paske yo te ba l otorizasyon, li mande pou yo dedomaje l. E sa a se lajistis ki konnen èske ap gen dedomajman, èske p ap gen dedomajman. Men nou menm, se sa k fè nou te di nou pa gen pou nou aji pa lafòs. Paske nou menm se gwoup de presyon, se sosyete sivil, nou rekonèt yo kòm otorite kwak defakto, paske yo pa nan liy konstitisyon an, se malere, men piske se yo k la, fòk yo fè travay la. Si yo pa ka fè travay la, fòk yo demisyone. An tèm de kominikasyon, wi, mwen te di sa. Men, nou pa te di ke nou pral arete yo. Men nou te di nou prevwa nou ka rive la. Paske konstitisyon an di nou ka rive la, men se tribinal ki konpetan pou rive la. Men kondisyon pou nou rive la, li di se si gen lese grennen. E jounen jodi a, si n ap gade, gen lese grennen. Si gen vòlò, e lè nou gade, nou kapab gen yon seri de bagay, se lajistis ki pou di èske gen vòlò. E si gen visye nan administrasyon. Paske se sa k fè m te di m ta pral li yon dènye atik avan ke nou pran kèlkonk rezolisyon oubyen solisyon pou nou soti avèk yon bagay sentetik la. Atik 74 la, m ap li li an fransè e an kreyòl. Apre m ap bay mikwo a. Di le conseil municipal est gestionnaire privilégié des biens fonciers du domaine privé de l'État situés dans les limites de sa commune. Ils ne peuvent être l'objet d'aucune transaction sans l'avis préalable de l'Assemblée municipale. Men nou pa genyen Asanble minisipal. Nèg yo dispoze de ti pasèl tè ki gen nan komin nan, bay otorizasyon pou fè biznis de plen gre, de plen pouvwa. Paske yo pa gen kontrepouvwa sa k rele Asanble minisipal. E s on fè. Kounye a, sa a, avèk atik ke nou te li oparavan ki se 72 la nan konstitisyon an, ki montre nan kad bon fonksyònman demokrasi, si gen twòp lese grennen, si gen vòlò, si gen visye nan administrasyon konsèy la, ebyen, tribinal ki konpetan kapab sezi pou ke yo menm gen lòt konsèy ki vin pran plas yo. Nou te rale konstitisyon an nan emisyon an, nou te fè deba sou li. Men si se sou sa yo pran pretèks, pandan ke gen nan yo rimè di ki Repiblik Dominikèn, oubyen k ale Kanada k al wè pitit yo, e gen ki nan komin nan, paske se yon konsèy se 3 moun, e gen administrasyon, gen direktè, gen lòt manm nan administrasyon ke yon kenn moun pa prezante, m panse ke se yon move chwa ke yo fè. Bon, se sa m t ap di. M felisite w Agro pou volonte ke m konnen w genyen depi lontan paske misye marye avèk sè m epi mwen avè misye nou te lekòl Sen Dominik Savon ansanm. Donk sa vle di se moun m konnen byen lè li devwe pou yon bagay li bay tout li menm. E se vre chanjman Ayiti ka soti yon twou. Li ka soti de yon twou wi. Men tou dabò fò n konnen nan ki peyi ke n ye. Èske li fezab? Donk il y a ce qu'on appelle le réel. Èske sa n ap di a se yon bagay ki reyèl? Èske l posib? Konstitisyonèlman l posib, men dans la conjoncture actuelle, èske l posib? Moi je dirais non. Paske pou w fè chanjman yon katèl majistra, se pa nan kad legal la, w ap pale de politik. Fòk se prezidan oubyen premye minis la, kòm se premye minis ki gen sèlman, k ap pral òdone oubyen ap pral otorize oubyen mande dirèk moun minis enteryè a, pou minis enteryè a mande direktè kolektivite a pou yo fè l. E tèlman politik, y ap fè l de konsè avèk moun pa yo ki nan zòn yo pou yo fè l. Se yon bagay ki tipikman politik. Donk lè peyi a jan nou swete l la, baz legal yo ap ka fèt. Donk kounye a gon bagay aprann mwen. Si m bezwen antre anndan yon kay pou m fwape yon moun, oubyen pou m mare w, alòske se moun nan ki gen aksè pou ouvri pòt la pou m antre. M pa ka di moun nan depi deyò m pral tiye w. Se pou m sansiblize moun nan pou l vini dabò. Aprè moun nan fin ouvri pou mwen, m ap ka fè nenpòt sa m vle fè. Majistra yo konnen pa gen ka pase yo si anlè pa deside pou yo. Donk, gen yon manière de le faire pou fè yo vin chita avè w. Dayè yo pa enterese a sa. Donk si n bezwen yo vin ladan l, ann dans le réel. N ap sansiblize yo dabò, antanke moun Twou, antanke nèg lakay, ki renmen lakay, ba yo tout atik pou yo vini. Men presyon popilè yo, se vre nan yon peyi nòmal, dans la démocratie, li akseptab. Men dans le réel, li pa posib paske yo p ap pran lòd nan men pèsonn moun ke yo. Senatè Walnick, anpil moun pale de li, se vre ka gen volonte. Lontan li t ap ka fè. Men kounye a li pa ka fè anyen. Paske jovenelis yo pa la ankò. Sa vle di fò n kontekstyalize bagay yo politikman, kisa k konn fèt oubyen kiltirèlman ann Ayiti, kòman yo fè chanjman yo. Lè mesye yo te vle retire mesye Dieudonné yo, yo fè anpil mouvman, fèmen mèri, sesi sela, lè sa yo te plen pouvwa. Malgre sa yo pa t ka fè l. Donk sa vle di gen chanjman pou l fèt, fòk li fèt politikman. E si l pa sa, lè nèg la konnen ou pa ka fè l, li pa sezi pou ou menm. Donk kounye a, sa fè m te pwopoze, èske l pa t ap bon pou yon gwoup moun, yon komisyon, al kote nèg yo pou sansiblize yo pou yo mache? Paske nèg yo pa gen volonte. Ba yo presyon, yo p ap vini. Bon, si m konnen ou pa ka fè m anyen, ou ban m presyon pou m vini, m p ap vini. N ap pral toujou desi, n ap pral toujou wont, men ou p ap janm mete pye. Donk, ann chanje metòd la ke nou bezwen sansiblize yo a, k ap bon pou vil la, k ap bon pou nou. Ann al kote yo, sansiblize yo. Se vre, yo fè nou mal, men pou moman aktyèl, nou pa ka ba yo presyon ankò. Donk, m espere ke l te klè. Lityè, tankou li te di, li nan sant antre Leta e popilasyon an. Sosyete sivil la se grenn je popilasyon an. Sosyete sivil la gen de aksyon li kapab mennen, paske se li ki yon fòs òganize, se yon gwoup fòmèl, oubyen li kapab enfòmèl tou. Se li ki kapab rankontre pi fasil moun k ap dirije yo. Gen kote sosyete sivil la ka rive, popilasyon an pa ka rive. Se sa fè li o sant antre Leta devan, donk li nan mitan, popilasyon an dèyè. Donk se grenn je popilasyon an sosyete sivil la ye. Donk sosyete sivil la, li pa kapab fè l edmi moun k ap dirije yo. Okontrè, li dwe fè l, li dwe fèt an sòt ke li prèt a kolabore avèk moun k ap dirije yo. Li prèt a fè dyalòg avèk moun k ap dirije yo pou chache solisyon a pwoblèm k ap wonje kominote a. Donk, nan kad sosyete sivil la, se pou nou konnen ke nou pa gen bòn pa nou pa gen bòn lè nou vle chache solisyon a yon pwoblèm. Si te majistra ki konsène a yon pwoblèm, ou chache kontakte majistra. Si te kazèk la ki nesesè pou wè, ou wè kazèk. Si te yon minis, ou wè minis la. Otorite ki nesesè, si te yon depite, yon senatè, moun ou wè ki konsène pou pwoblèm nan, se li ou chache wè pou ede twouve solisyon a pwoblèm nan. Se sa fè nou menm sosyete sivil, nou se yon fòs, nou pa la pou fè dyèl avèk Leta, men pou travay de konsè avèk Leta pou ede rezoud pwoblèm ki genyen nan yon peyi oubyen nan yon kominote. Donk travay sa n ap fè aprèmidi a se pou nou konprann li byen e fò nou ale nan sans sa a pou nou wè yon jou tout bon vre si kote nou ye avèk bafon pwoblèm ke nou ladan l si nou ta kapab soti. E m felisite Jose, se yon gwo pèsonaj ki pa sansib konsakre tan li, kouraj li pou l mete l o sèvis de peyi l, de kominote l. Monchè bravo. Mwen kanpe la m pa di plis, men m te jis vle fè pwen sa. Donk nou konnen travay sa n ap fè an se yon travay nòb e gen anpil valè. Mèsi. Ki toujou pran inisyativ pou reyini yon kantite anndan vil lan, m te ka di lèzòganizasyon. E ide pa m nan se kisa l ye? Li t ap pi mye si toutfwa nou te chache yon mwayen pou nou te fè yon sivilizasyon a tout òganizasyon ki fè pati de vil la. E lè nou fin fè sa, epi nou chita nou fè yon deba sou tout pwoblèm jan nou fè jodi a. E twazyèm bagay ankò ki t ap esansyèl, se ta va chache lòt. opòtinite ki genyen dyalektikman pou ke nou te ka rive sou majistra vil la e rès manm ki ansanm avèk li yo pou nou poze pwoblèm yo. E si nou fè sa avèk chire pit, gwo lèstoma, se tankou se ensekirite a n ap pral ogmante plis lakay nou. Se yon mank de konpreyansyon ki pral ogmante plis lakay nou. Se nou chache yon fason avèk imilite pou nou fè l e pou nou konvenk yo. E lòt bagay ke m ta renmen di ankò, e nou konnen pwoblèm ke nou twouve nou nan yo a, yo vrèman difisil a rezoud. Paske jan kòlèg nou sot di l, ke konjonkti peyi an pa pèmèt gen de bagay ou ka pran osi rapid. Ou ka toujou pote ide a, ou ka toujou pale avèk popilasyon an, men jwenn solisyon an se pa yon bagay ki fasil. Li vle di, nou dwe chita sou tout pwen sa yo pou nou wè kòman, kijan, lè nou fin fè, pa egzanp, si popilasyon oubyen moun chita yo, oubyen òganizasyon, ansanm dèzòganizasyon ki pran dè desizyon definitif, epi yo ta va pran yon pretèks pou ta va chanje ekip la ki la kounye a la, sou ki kritè nou pral chanje, nou pral ranplase moun nan, sou ki kritè nou pral chanje moun nan, sa yo dwe, nou dwe gen yon analiz pwofon pou fè sou li, avan menm ke nou menm nou wè kisa nou pral fè demen pou pwoblèm sa yo kapab gen yon solisyon pou pote pou nou. Se sa m te pral di. Moun ki nan espas lan, m ap mande a sekretè a silvouplè pou anrejistre pou mwen enfòmasyon dam nan sot relate la ki fè objè a sekirite sosyal komin nan. Mwen kwè se youn nan sijè ki prensipal anndan plan devlopman kominal Fondasyon Anolex de Jérusalem ap travay sou li aktyèlman la a. Mwen raple m se yon sijè ki te anlve deja nan premye rankont Makòn te fè la a. E m kwè otorite jidisyè yo okouran de sitiyasyon n ap travèse jodi la a. E se youn nan pwen tou ki enterese epi anpil moun ankouraje de li pou ede n soti nan sa n ye la a. Premye devwa epi premye prensip pou n soti nan tout konjonkti nou ye la ki se ankadre epi rekadre sekirite sosyal nou an. M kwè pa yon sekrè pou pèsonn, se yon bagay k ap divilge depi dènyèman an, ke nou gen anpil lòt enkoni ki nan mitan nou anndan popilasyon pèzib lan. Kote dènyèman an gen 2 endividi ki ame de 2 galil ki se fizi daso ki pase a lèy ni nan zòn Lori tou prè legliz advantis lan nan lè 5 è nan aprè midi. Men moun anpil moun nan zòn nan pa konnen non yo. Menm gwoup sa ta pral tounen yo nan landemen anndan site Lavalas. E m ap mande ankò pou sekretè an rann nou yon sèvis, anrejistre enfòmasyon pou mwen. Epi mwen menm an patikilye m pral rankontre madanm nan aprè pou omwen ede nou lokalize moun sa pou n gen plis enfòmasyon sou li. Èske l de konsè ansanm avèk gwoup moun ke nou sible jodi an ki te ame dènyèman an? Paske enfòmasyon an vrèman sansib. Se vre moun nan gen dwa gen enfòmasyon an kòm sitwayen. Li pa santi li an mezi pou fè fas a tèl sitiyasyon, men li pote enfòmasyon yon kote l panse k ka itil li pou nou jwenn yon solisyon a sa. M ap di nou ankò mèsi madam, menm si non tèlman poko enteresan, men enfòmasyon an pi ankò enteresan. Mwen garanti w enfòmasyon sa yo fè sifas deja a, e sa se yon lòt enfòmasyon adisyonèl. E nan jou k ap vini la yo, mwen pwomèt ou, Gen yon pase men k ap fèt nan otou pou omwen nou sòti nan sa nou ye la. Mèsi madam. Mwen menm se Magdaline e on ti rektifikasyon m ap fè pou nou, Agwonòm Jose li menm ka toujou te gen ide yo, men se atravè yon òganizasyon yo rele Senset. Pou n ke pa di se Agwonòm Jose, paske nou menm nan espas Makòn nan, nou toujou kite sa sansib lè y ap di se entèl. Paske chak moun ki la pote chapo yon òganizasyon. Òganizasyon ki ap travay nan moman nan espas Makòn nan rele Senset. M kwè Agwonòm Jose an tèt li e gen plizyè lòt moun ki fè pati dòganizasyon an. Se Senset aktyèlman la k ap fè travay sa a. Mwen menm, pa rapò enfòmasyon madam Miguelita, m ta renmen nou fè yon komisyon jan n konn fè l nan espas Makòn nan, paske nou menm nou pa travay nou menm sèl. Menm si Sentsèn gen prezidans la, se vre, men gen diferans lòt òganizasyon ki la. M ta renmen ke nou fè yon komisyon, atravè komisyon sa n ap rejwenn moun nan ki gen enfòmasyon an, l ap ban nou tout detay de enfòmasyon an sekrètman, epi komisyon sa ap travay sou ide a, epi n ap pote l kote nou dwe pote l la pou n travay, menm jan mesye Anolex sot di a. Nou pa dòmi sou enfòmasyon yo, menm si w wè enfòmasyon an bay, nou pa di anyen, toujou gen yon komisyon k al travay sou òganizasyon. Paske, sa fè lontan te konn gen sosyete sivil, bagay nan vil Twou di Nò, men nou menm nou vle pote yon lòt egzanp atravè espas Makòn nan. Si w wè 20 moun la, se pa 20 moun ki kole tèt yo ansanm pou yo regle yon bagay, men 20 moun nan se 20 òganizasyon diferan. 20 moun sa kapab 100 moun. Menm si w wè a, chak moun ou wè la se tèt yon òganizasyon yo ye. Nan espas Makòn nan se sa nou fè. Nou pa goumen ak Leta, jan nou ta dwe goumen an, men nou fòse l fè sa l dwe fè nan espas Makòn nan. M kwè ke menm si nou wè y ap di majistra yo, yo ka poko sansiblize ase pou yo vin chita ansanm avèk nou. M kwè ke nou chita ansanm avèk majistra Elie Pierre-Louis deja nan espas Makòn entèkominal oubyen Makòn kominal nan lekòl Fernand Legrand an. Nou te chita ansanm avèk li, te di se pou la premyè fwa ke l jwenn yon ekip moun ki pa chita ap kritike sèlman, men ki rele l pou mande l kisa l gen pou l fè, kisa y ap akonpaye l. E nou te gen yon, nou te akonpaye l deja nan yon fèt patwonal, nou te fè sa trè byen. Se nou ki t al rejwenn li lè nou wè nou pa t ka rive. M kwè n ap refè sa ankò nou menm Sentsèn, n ap refè sa ankò. N ap rejwenn yo nan lamèri e n ap travay ansanm avèk yo e n ap fòse yo fè sa yo dwe fè. Paske nou pa deside lage nan espas Makòn nan. Nou kwè ke si yon moun ou santi ke ou ta renmen pote plis apui, n ap tann ou nan espas Makòn nan pou kapab vini chita ansanm avèk nou. Se sa n ap fè jodi a, se sosyete sivil la, nou tounen yon pon pou Makòn nan, sosyete sivil la avèk Leta. Kounye a la nou menm nou chita la aktyèlman la n ap fòse, nou p ap goumen avèk yo men n ap fòse yo fè sa yo dwe fè. Sa k ap bon pou sosyete a, pou komin nan, pou n gen komin Twou di Nò ke nou te gen avan. M pa kwè l ap menm jan an, men bagay yo ap amelyore. Mèsi. Bonjou a tout fanm. Mwen salye chak moun ki la endividyèlman. Mwen se Yveson Joseph. Mwen reprezante yon estrikti ki pote non Fanmi 76, ki se Fòs Altènativ Nòdezyèn pou le Mouvman Ideyal. Antretan, mwen pran plezi pou m di aprèmidi an, Twou di Nò gen espwa. Yon fwa nou gen yon sosyete sivil ki motive, ki konn dwa yo antanke sosyete sivil, ki konnen trè byen yo se yon fòs viv nasyon an, an palan de inivèsitè yo, an palan de relijye yo, an palan de òganizasyon peyizàn yo, pou pa di òganizasyon de baz yo. Nou reyini la jodi a se nan optik pou nan lide pou n mande yon bòn gouvènans. Se yon bagay ki trè klè e tout moun ka konstate l, Twou di Nò pa dirije. Sètadi, sou le plan administratif, bagay yo p ap byen mache. Antretan, mwen menm, mwen sèlman wè nou jeneralize sitiyasyon an nan 2 a 3 tèm, an palan de kesyon mache a, kesyon fatra a, epi kesyon sekirite a. Wi, tou lè 3 sa yo, se byen. Pou m pa di sitiyasyon pwovizwa koloni aktyèl est totalement multidimensionnelle. Sètadi pwoblèm yo tèlman anpil, nou pa ka kontwole yo si n ta site. Men pa kont, nou pa dwe minimize. E pou kesyon mwen menm pèsonèlman, m te tyen aske m te poze agwonòm nan, selon la constitution de 1987, kòman sosyete sivil la li menm li kapab kontribye nan sa ki gen a wè ak kesyon ensekirite a? M pa konn si w te mwen agwonòm. Merci beaucoup dèske ou kòmante. Aprè sa, mwen menm pèsonèlman, m ap mande a chak reprezantan òganizasyon milepas yo ki la, an palan de OCB yo, ke bò kote pa yo, yo fè bokou plis de motivasyon, an kèlke sòt, nan yon pwochen rankont, ke lè desizyon ap pran, se pa reprezantan yo ki pran l, paske tout moun osen de òganizasyon yo, pou pa di OCB yo, gen le dwa, le plein pouvoir et la liberté pou yo kapab patisipe tou nan desizyon yo e yo pran de manyè kolektif. Mwen se sa ke m te swete. Wi, nou tout ki la sèt nou se reprezantan òganizasyon, men pran yon ansanm de desizyon o non de òganizasyon yo se byen, men il sifi ke yo menm yo patisipe e yo kontribye, paske yo se sitwayen kominote a. Aprè sa de bagay m te vle di ankò. Si toutfwa, nan pwochen rankont ke nou va aple, te kapab di mè yo, si toutfwa yo pa vini, ki metòd nou pral itilize? E si toutfwa nou ta va pase nan sa ki gen a wè ak kesyon retire yo osen de minisipalite a, Kiyès ki pwal vin dirije komin nan? Kòman sa pwal fèt? Ki metodoloji nou pwal aplike? Vwala se sijesyon pa m e kesyon pa m pou sa. Mèsi bokou. Ajanda jounen an, nou pral rantre nan pwen 12 la, ki di aksyon nesesè ki vize yon entèvansyon oubyen yon solisyon. E se sa k fè nou te gen yon fèy de wout ki te trase. E pou nou te fè demokrasi, piske se sa nou genyen kòm modèl, kòm rejim pou n dirije peyi a, e nou menm ki se yon moso nan sosyete sivil Twou di Nò a, nou oblije di yon moso paske nou pa yon, Makòn nan pa reprezante yon estrikti siperyè nan Twou di Nò. E sa ke nou gen pou n travay sou li, gen anpil demach ki fèt, men ki poko rive abouti. Ebyen, aksyon k nesesè, nou wè selon sentèz nòt ke nou pran, li nesesè pou nou fè yon komisyon sou kesyon jesyon twotwa yo, ki se kesyon primòdyal ke n ap trete jodi a. Li nesesè tou pou nou ta fè yon lòt komisyon pou kesyon ensekirite sou enfòmasyon ki te pataje e ke nou pa bezwen fè plis kòmantè sou li, men nou pral fè yon komisyon jis pou nou kapab gen plis enfòmasyon ki dokimante, pou nou kapab ale nan zizi pou nou wè jan ke nou kòmanse fè la. Lè nou pale de yon pwoblèm, nou gen imaj ki montre pwoblèm nan. E lè sa a, n ap chwazi menm wout la, otorite lokal yo, otorite jidisyè yo, avèk moun ki plase nan kominote a pou ke yo kapab entèvni sou pwoblèm nan, pou ke yo pran responsabilite yo, pou yo asime responsabilite a. Ebyen, pou fè sa, e nou pral rantre nan faz sa a san pèdi tan. Men m ap pran yon grenn minit pou reponn an pati kesyon ke sitwayen Yvenson poze m, ke baze nan konstitisyon an, e konstitisyon an trete sa sou ke seksyon ki pale de fòs piblik, nan atik 263 li rekonèt 2 fòs, se fòs ame a avèk fòs polis la. Se yo menm ki la pou jere popilasyon an e pou jere peyi a tou, defann peyi a an ka de gè. Se 2 fòs ame sa yo nou rekonèt. Men, nan nivo minisipalite yo ki se kominote yo, si nou pran chema kolektivite teritoryal yo, nan anpil peyi ke nou swiv selon konstitisyon sa, si nou pran pa egzanp Lafrans, yo genyen sa k rele polis minisipal. M kwè ann Ayiti tou, genyen nan mèri swa Dèlma ki fè egzèsis polis minisipal la tou. Sa di yo kapab kreye lòt fòs ki pèmèt yo jere sa. Men nou menm nan Twou di Nò, tradisyonèlman pafwa nou konn fè sa k rele brigad. Brigad la se sitwayen yo k mete yo ansanm nan katye a, nan kanton an. Yo òganize yo jis pou yo kapab kwape ensekirite a nan fason pa yo. Avèk mezi, mwayen ke yo genyen men ki pa oblije zam a fe, men ki kapab zam blanch oubyen lòt bagay ke yo mete pou kòm mwayen de defans pou yo fè egzèse yon sètèn fòs de koèsizyon oubyen de presyon. Men atik 32 konstitisyon an pèmèt tou ke nou kapab òganize nou, men l di nou pa ka fòse moun. Se sa k fè w ap wè nan espas Makòn nan, nou oblije fè l se yon espas ou rantre lib, ou soti lib. Se sa Makòn nan ye. Sa di tout òganizasyon ou wè k pa vini, se chwa yo fè. Paske la a pa gen òganizasyon k pou vini, pa gen òganizasyon k pou pa vini. Se yon sans pou m di w ke Makòn nan pa fè diskriminasyon. Yo resevwa tout òganizasyon. Men lè nou di tout òganizasyon, òganizasyon politik yo non. Paske nou nan sosyete sivil. Òganizasyon politik yo, yo sipoze gen yon platfòm ki reyini yo, men ki p ap rele Makòn, ki ka gen yon lòt non. Sa di se sèlman òganizasyon politik yo nou di non. Paske espas Makòn nan pa yon espas politik. Men se yon espas ki aji sou politik paske nou trete, jan ke anpil eksplikasyon sot di la, nou se yon pon antre Leta e la grande popilasyon paske nou se yon reprezantasyon nan sosyete sivil. E se nan kad sa a, si yo twou gen 85 òganizasyon, ou wè se yon ventèn ki reyini, se ventèn nan ki fè chwa. E pafwa, nou al chèche nan fason nou pa ka fòse yo vini. Se konstitisyon. Sa di nou oblije respekte chwa demokratik ke nou fè. M espere ke m reponn. N ap pase a faz pou nou pase nan komisyon. Nou ta swete de manyè volontè sou 2 ka yo, jesyon twotwa avèk faz pou ensekirite a, nou fòme yon komisyon de 3 a 5 manm e pou nou kapab travay sou yo. E n ap mande tout moun ki ta vle patisipe nan yon komisyon pou pote yo volontè apati de kounye a.